tann dat sa, e pa baby a poko sot lekòl. Tann dat li fè m ap tann li la. Ban m ba l kèlke minit toujou. Waw, solèy la cho jodi a. Sa k ap fèt, Baby, wè wi, ki mak ou vin tann mwen? Ah, cheri, bon, m te di w m ap tann ou, cheri. Apre sa, kòman lekòl la ye? Trè byen, ou konnen. Solèy la mwen tèlman cho la, anfen. La ti solèy vre, non? Wi. Apre sa, tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm. Konnen m pa fin tèlman byen non, paske papa m vrèman alèz avè m, l ap esplike m tout bagay, tout vi prive l, l ap ban m konsèy, mwen m pa ka mete l nan lespri m pi byen. Sa vrèman pa rete m byen fò. Premye etap la cheri ou gentan fè l. E ou gentan di manmi w sa deja. Wi, m pale a manman m, men ou konnen papa m. E jan papa m ap pale de ou, anfen, m pa wè, m ta annik di l m renmen avè l, l ap tou fout mwen sa bon. E m pa wè kòman m pral antre sou li pou m di l sa, cheri. Bon, cheri, bon, e poutèt sa, ou wè m chanje look mwen, m retire cheve m nòmalman. Cheve a bèl vre. Ou wè m mete m konsa nòmalman. M panse ke, bon, menm ke m konnen misye danje, li bay yon ti jan strik, ou konprann? Li tèlman pale mal, si m ta di sa l ap fout mwen sa bon tou byen mache. E m pa wè kòman m pral kòmanse menm non. E m panse ke m ap rive sou li kanmenm. M gen pawòl cheri. Ya, m ap konvenk li kanmenm. M ap tann ou paske m fè pale a manman m, w ap pale a papa m, ok? A pa nou fè sa, m te pale avèk manman w. Vrèman? Ya, li pa t di w sa? A, m pa t gentan pale avèk tout sa non, lè m rive m panse n ap pale. Bon, li te byen akeyi m, bon, se yon manmi ke mwen vrèman felisite. Manman m vrèman cool, e papa m ki tchyak, anfen. Antouka, si m ta di l sa, m t ap tou rache mawon sa bon nan figi m wi. Waw, bebe a bèl, cheri. E, antouka, cheri. Sa w ap fè, ou pral lakay la? Lakay mwen, cheri. M pa di w jan papa m ye la, e lakay la pou m ale wi. Ah, cheri, sa vle di ou pa ka pase yon ti moman avè m lakay la menm yon. Ah, m pase, ou pa wè, m bon ap pase yon bèl moman la, m pa bezwen al lakay la ankò. Menm yon 45 minit bebe, w al lakay la, m ap santi m kontan cheri. 45 minit, jan m te la ap pale m de 45 minit. Anfen. Ah cheri, poukisa w ap fè m soufri konsa? Tout sa m di w. M pa fè w soufri, mwen konnen n poko. Lè m te premye avè w, ou di tout sa m di w w ap soumèt. E tout sa w di m ap soumèt avè w cheri. Wi, men pou le moman ou konnen papa m poko konnen, m pa ka kontinye konsa, e si m ta vin ansent? Ansent poukisa cheri, n ap met pwotèj? Oh, poukisa sa la? Gen kapòt cheri, m ap met kapòt. M pa konn poukisa. W ap fè m chagren menn, paske m manke w anpil bebe. Wi, ou manke m vre, men ou konnen akoz de papa m. Kisa w ap fè cheri, ou prale menm? Di ann ale non, m p ap rete. Kòman w p ap rete a cheri? M p ap rete, ou konnen m sot lekòl fò m al lakay lan. Ok, w ap ban m 45 minit, wi o non? M pa konnen, lè n ale m a wè. Ok, ou wè m desann li 30. Ok. Ou fè m vin la anplis. Wi, byen sa m bon wi. Ah cheri, sa w gen? Bon, e pa lakay mwen pou vini? Anben, apa m vini dja. M pa fè anpil tan non cheri, konnen lekòl m soti pou m ka gentan al lakay lan. Ou bezwen ale an cheri? Non, ou konnen m pa ka fè anpil tan, fò m al lakay lan. Cheri, ban m kèlke minit, m ap vin, m pral di w yon bagay. Ebyen dakò, ale menm m ap tann. Oh shit man. Sèl grenn sa m te genyen m gentan itilize l men m pa gen ankò non. Fout. Jan l tonbe l tonbe pa gen lechwa. Ou lakay mwen pou vini vre? Wi. Ou genlè pè? M pa pè non. Non, m wè w sèlman. 2 semèn pase, Edo wè m pa di l anyen. Pou li menm li panse l bon sou mwen. Bezwen m bezwen kenbe l fas a fas, men nan men nan sak tankou moun yo konn di a. M pa vle moun k ap vin di m pase m poko anyen. Sa l panse? E antre lè l vle, soti lè l vle, pa chita nan kay la, kite manje pou li, l p ap manje. Li pa antre dòmi nan chanm nan. L ap fè sa l vle. M pa gen pwoblèm. M konnen fò m kenbe non li. Tout jou yo pa ka pou 365 jou an ane a pa ka pou yon sèl moun. M ap jwenn yon jou kanmenm pou l. Sa gen la manman? M la wi papa. Woy! Kò a pa bon cheri, kò a pa bon. Ouff, fatig. Fatig. M ap travay di pou madanm mwen ak pitit mwen, e pa vre? Pou sèl madanm ou ak pitit ou? E pou kiyès m ap travay di? W pa konnen. Shit man! Semèn sa la m desann anpil wi man. Manch anba vant sa menm diminye man. E m pa kwè ke gon bouyon la ki vrèman move la, m santi m fatige. M pral fon diminye wi nan semèn sa. Yo, yo, my nigga, Jerry, yo. Fuck, bro. Epi la, Poze, poze, epi. Yo. Yo. Sa gen la, mwen li, mwen gon lòt level kounya. Se sa, yo, m te kou men jodi a, yo. A de bagay m pa jwenn nou, pa sou entènèt la, men. Tou ba bon mwen, men. Serye, men? Wi, men. Ou konnen Jerry, men, ou kote l lago, men. W ap fouti di m ou p ap jwenn, men. Paske mwen menm, aplikasyon ke m ba w la, frè. Bagay malè li ye, wi. An palan de sa. Bagay oke nèt? Non, tout bagay oke la, ba, mwen jwenn yon ti chòdi sou la, ba, mwen la, mwen ta met pay la, mwen ta pale avè l, mwen tout bagay nèt, wi. Se byen. Jan m di w la men, aplikasyon move, m konn tande fanm. Yo men, depi w wè Jerry lage yon kote frè, li p ap lage okenn kote ki fake non men, bagay orijinal nèt wi. A bon men, a bon men, yo fanm nan bèl, bèl. Se pa Jerry m tande ki la? Manti, sa m fè la? Sa m fè la? Sa m fè la? Pastè an mi, se mwen ki met la men. Oh, Jerry chache lòt fanm pou misis lan lè. Bagay sa fò, se pa nou konnen. W ap bèl, sè jou si ou mete w bèl nan kay la, pou kiyès? M jis mete m bèl. Pou al travay jodi a? Ah! Bon dènye bagay la, yo fèk sot rele m la pou m al pou m al ranje. Ou konnen cheri, se mwen ki ekip. Ekip lan e sou kont mwen li ye, ou konprann? Nenpòt ti bagay ki pase, nenpòt ti erè nèg yo fè, mwen pou al aranje sa. E sa w genyen? Kòman sa m genyen an? Non, m oblije mande w sa w genyen. Si m pa t ap travay pou m ap vin a kòb la chak jou, ba w manje, gad kòman w bèl. Poukò w pa t konn al travay lè jou sa yo? Enben cheri, bagay, ou pa konn bagay yo di nan moman, bagay yo di. Bagay yo di, bagay la di pou bòs lan, li di pou tout moun. Fò w wè sa tou. Ah, kounye a w al travay lè wikenn, tout lasemèn, tout jounen? Bon, si m te ka al travay chak jou, l t ap bon, paske mwen menm m wè w kòmanse tounen yon ti granmoun nan menm la, tout jounen se pale anpil nan tèt mwen. Ou menm ki fè m pale anpil nan tèt mwen. Kisa m fè w pou m fè w pale anpil? Ou p ap janm wè sa w fè m non, e ou k ap fè. Si e mwen ki te fè w, w t ap wè sa. Sa k fè m ap pale anpil. M ta bezwen konn nan kisa w wè m ki fè w ap fè tout pale anpil sa yo la? Depi m sot travay, m antre lakay mwen. Jou a la. Jou an la. Avan yè lè w te manyen m nan, m te di w sa. M te di w m fatige. Toutan w fatige. Ah cheri. Kòman w fè chak jou pou w fatige? Cheri, ok. M ap pran plas ou an, m ap pran plas ou an, ou menm pran plas mwen an, wa wè. Sa m ap wè an? Al travay, mwen m ap chita nan kay. Wa wè kijan m fatige. Ou t ap chita nan kay, fò m ta tou kle tou anndan m ale avèk kle. Yo, m tounen nan fanm sa. Fanm nan bon bagay. M ap pran san toujou. Ah cheri, m la fanm nan vini piti an sa. Bay malè. Fanm, fanm, fanm. Yo, mwen, yo, m pa konprann se yon grenn anba. Yon grenn fanm. Yo, ah, mwen se m konn ap pale a fanm nan. Ou gentan gen nimewo l? Wi, m gentan gen nimewo fanm nan. Menm foto chat la, l gentan voye pou nou la? Non, l poko, l poko. Ala, lòt semèn, lòt semèn, lòt jou la, n ap pale, men. Se gentan vini sou sa. Ou pral byen pase la. Oh, m pral byen pase. Nan chan bagay sa m tonbe la. Mwen oblije, mwen oblije. Yo, li Ah, mwen konnen frè, lè w kòmanse konsa, aprè w ap vin trayi m. M ap trayi w monchè. Mwen konnen mwen se pwofesè a m ye, m fò ladan baz. Non monchè, m p ap trayi w. Aprè w konnen m ka bloke tout bagay. Ah, monchè, m p ap trayi w monchè. Yo, sa m di nan la. Yo, bèl ti fanm menm. Yo, konn kote fanm fanm nan. E la gen kòb k ap tonbe. Yo, m mande l kòb pou m pa twò prese, m pa sou sa ou konn. Gen kòb, gen lòt kòb. M ap di w monchè. W ap fè m pli klik, plis klere. Oh. Yo, m te entèdi, m te mete yo a. M rele l men pwoblèm men l ap chaje. Yo, ou konn tande nòmal, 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 bay fanm nan respè. Aprè sa, pa rete sou yon sèl non frè. Non monchè, oh! Mwen gen plizyè mwen, m ap tcheke. Tcheke, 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 tcheke. Ou ka gen yon 5, yon 10. Oh, konn sa m ap fè la, lè m ap pale a fanm nan, konn gen madanm mwen, m ap di yo sa e sè m li ye. E sè m ki nan kay la, m ap Estefani, e sè m li ye monchè. M ap di yo, m ap di e sè m ki nan kay la, m a sè m m ap vini. Sa w epi di manman w mwen renmen l. Wi, oh, ah, monchè, sa e sa. W ap ka pèdi sa, monchè. Ou ta pral di madanm ou? Non, sa, monchè. Bon, mande m kiyès foto fanm sa ki sou Facebook la. M di non, se foto sè m li ye, ou konnen, m ap viv avè l, bagay, nenpòt lè m ap pale avè l, konn sa m ap fè? M ap montre fanm, m ap di Estefani, bagay, bagay, sè m li ye. Salye l, salye l. Konnen mafya nou ye, monchè. Ou konnen madanm ou lan pwoblèm, bagay, m pale avè l. Pa kouri di l sa tou tan. Non monchè, m pa janm di madanm mwen, m di fanm. Ou konnen fanm se yon bagay ki stipid anpil men. Oh, tande fanm nan stipid la gaye pawòl la papa. M pa vle moun konn bagay sa non papa. Se sa l ye. Bon, yon timoun mwen ye vre, kounya pou m ta granmoun pou ta vin ap fè m. Ou wè bò isi an la e mwen k mèt li bò isi an. Dayè ou pa gen dwa pou ap pase sou mwen la. M al travay lè m vle, jan m vle, kote m vle. Kote w vle tou. Depi m antre ak kòb lan la. Hey! E sa k te konn. Ah kounya la m pa bezwen konn anyen de ou menm? Tout sa, wè tout sa m pale la, tout jan m esplike w, tout sa m fè w pou kouche, tout sa m di w, ou pa janm konprann e lontan l pa t konn sa. Ou pa remake gon gwo chanjman k fèt nan ou menm? Enben m kòmanse granmoun wi, fò w konn sa tou. M kòmanse granmoun, m ta dwe pran retrèt mwen la wi. M ta dwe pran retrèt mwen la men n'oublie pas m gon pitit fi fò m peye inivèsite pou li. M gen yon kòm madanm lan gad kòman w bèl. Chak sa sou ou, sou ou la koute yon ti fòtin. Poukisa w pa kòmanse mete yo deyò a la vann yo grenn pa grenn? E sa w ta vle? Li ta bon. Gade, men, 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 men. Ou tankou madan kèk wa oubyen kèk m pa konnen sa w ye a. Madan prezidan? Epi mwen menm tout jounen w ap pale anpil nan tèt mwen la. Bon, cheri m met deyò wi la. Ou pa t janm konn ret anndan non. Se kòmsi mwen jalouzi w ap fè la? Mwen m ka fè jalouzi. M tou pa janm ou met deyò, ou toujou konsa w toujou ye. M pa ka fè anyen pou ou. Bon, m pa kwè e jalouzi w ap fè la non. Bon, m te kite yon kòb sou kwafez lan anlè a, wa ba Gabriela yon 500 goud ladan, la degaje l. Men semèn sa m pa wè Gabriela menm non. Li pa wè w tou non. M santi gon bagay k ap konplote pa anba anba wi ak Gabriela. Gabriela e pitit ou l ye, si w santi gon bagay k ap konplote. E ou menm ki la kòm manman ou pa ka veye l pou mwen tou? An, m ap veye w, m ap veye Gabriela. Mwen m tou di w sa, depi yon erè pase nan Gabriela, ou k ap pran prizon wi. Mwen k ap pran prizon. E grenn pitit fi m sa mwen. Bon, ou pa gen tan pou ni Gabriela nan kay la. M ap travay. Ou pa wè kòman nou bèl, m ap travay pou nou. Men m tou di w sa, nenpòt sa k pase a, w ap pran prizon wi. Mwen m grenn pitit fi m sa, gade se li k de je nan tèt mwen. De je nan tèt mwen. Li pa de je nan tèt ou vre, pa konsa w t ap fè l. Non, e ou m mete la pou veye l. E ou m mete la pou veye l. De je nan tèt mwen. Antouka, m sòti. Prensip kay la se pa kite gason antre, ni pou ou, ni pou Gabriela. M pa bezwen konnen. Met deyò, tande. Gade koze. Gade machwè nèg la. Si Gabriela gon pwoblèm m ap pran prizon. Machwè l wa di e bobo k tonbe nan lwil frèt. Ki prizon m ap pran? Ou gen tan pou nou la? Ti bagay ou sèlman m konnen, m fè w konfyans menn. Egzakteman. Tèt frèt. Tèt frèt papa menn. Konn sa m di la. Ou alèz. Men, si w fè kaka. Non monchè, m pa fè kaka monchè, m pral nan yon lòt grenn ankò monchè. M pa ka ret sou yon sèl la monchè. Jan w di m nan sa, men sa gentan enterese m. Mwen tande pou w enterese a menn. Yo, grenn nan nan mwen ye la. Ou wè sa? Misye sele, m pa sou sa. Zo machwè bagay sa. Ti feeling sa yo, ti feeling sa yo fè ta ba. Non, fò mache, Sa ki fè zòt frote papa? Non, Stéphanie pa bon. Jezi. Koman? Zòn nan nan mwen li ye vre baz. Pa sa, baz. Non, lè w di m zòn nan nan mwen, nan zòn nan nan mwen. Mwen mèt zòn nan, ou wè zòn sa frè? M gen kontwòl li. Wè. Paske dwòn nan nan men m nan frè, mwen k ap. Ebyen yo baz, e sa m te pase vin di w la baz. Ebyen Jerry, m arete nou, ap jete m baz. Menm jou la, twò sa k tonbe, m ap di w li plis bagay. E sa ye, ou klere menn. Yo, ti mawozo a. Sa k pare pou ou pa konnen. Manje m pral manje anba vant madanm. Enbesil. Gaby! Manmi! Viens ma chérie. Ok manmi, m ap vini. Manmi, m gentan pase nan chanm ou an, m pa wè papa m. Li gentan al travay? Li di l al travay, m pa konnen. Ebyen travay toujou al travay wi man. Se sa l toujou di w. Wi. Se mwen wi man. Depi aprè m te bezwen m pale avè w. Wi. E timoun nou ye, m pa ta dwe foure w nan bagay sa, men si yon bagay pase nan kay la, ou dwe konnen. Wi, m dwe konnen. Ou konnen papa w ap twonpe m ak yon lòt fi? Oh! Manman, papa m twonpe ak yon lòt fi? Papa m p ap fè sa. Kote w jwenn ak koze sa manman? M jwenn koze a chita. Non, non, papa m p ap fè yon bagay konsa. M sonje dènyèman m te pale avèk papa m nan. M sonje gon moun ki te rele l vre, men e te nan travay li an, m pa t tèlman bay sa enpòtans. Men m pa kwè papa m ap fè yon bagay konsa manman, non. Pa mete sa nan tèt ou. Sa vle di w ap pran pou papa w. E w pa pran, ou konn papa m, m konnen l tou manman. Li p ap fè w yon bagay konsa. Dayè papa m yon granmoun li ye, travay l ap travay. Ou panse l pral pran lòt fi? Okontrè. Si papa w pa t gen lòt fi, papa w e dòmi sou kanape, antre Men ou te di m li te fatige lè m te mande l an manmi, e sa w te di m? Li toujou fè l, kounye a li pa ret nan kay, li travay chak semèn, chak wikenn. Ki lè w te konn papa w te konn travay chak semèn, chak wikenn? Li te konn travay lasemèn vre, men pou wikenn yo l pa konn al travay, m pa konn sa k pase. Men m pa kwè papa m ap fè yon bagay konsa. Sa m fè pou Kounye a la la m vin konnen. Oh, m pa kwè l ap fè yon bagay konsa. Ou kwè nan papa w? Èske ou wè l ap ou wè l ap pale avèk yon moun menm oubyen? Si m te wè papa w ap pale a moun a de je. Piga e ti zanmi m nan non ki vin ba w pawòl sou papa m. Pa di m sa non, konnen Fara e jouda zòn nan l ye, tout sa l jwenn nan li k vin di, piga w kwè e li menm ki vin di w sa pou w kwè papa m nan yon bagay avèk yon lòt fi deyò non. Dayè w konn ki moun papa m ye. Ou gen anpil tan avèk papa m nan. Gon bagay yon moun di w, ou ka pa jwenn vid pou w kwè sa moun nan di w. Men papa w, jès papa w fè nan kay lan la a, jès li fè yo moutre m sa moun nan di a e vre. Kalkile w byen pou w wè. Lontan papa w, depi m di l ann kouche, nou kouche. Li p ap touche m. Li pa fè anyen k bon, tout sa l fè. Aprè papa w manyen telefòn li la. Li prèske kase ponyèt mwen wi. Dayè telefòn Kilè w te konn bagay sa te konsa? Men tou pa vre papa m te di m telefòn li an pa gen sim man. Li gen dwa pa itilize l oubyen l pa gen chaj men m pa kwè papa m ap fè yon bagay konsa. Li di m telefòn li sansib. Ah bon. Si l sansib li pa ka fè anyen non man. Ou te gade wè l gen sim vre? Kounya pou telefòn papa w sansib pou mwen? Antoulèka ann kite bagay sa. An palan sa w te di m avan yè. De Dyewoula kòman? Dyewoula. Ou te gentan pale avè l la? M ta konseye w pou w pale a papa w sou sa. Tann papa w rantre pa kite plis tan pase. M pa konn kòman w ap fè. Tou dènye la m te jwenn Dyewoula li pran la, li t ap tann mwen, li t ap pale ansanm avè m. Men papa w poko konn anyen. Papa w poko konn anyen. Papa w sot di m konsa, si gon bagay mal rive w, e mwen k ap pran prizon. M pa pral pran prizon pou ou. Ou gen langaj, papa w e papa w li ye, w ap met papa w chita pou pale ak papa w. Men manman m ap fè sa. Pa di m w ap fè sa non, pou w pa fè, fòk ou fè sa. M ap fè sa, men pa bliye m te di m te di sa. M pa gen, e pa mwen ki pou di sa pou ou. Ou pale kreyòl, papa w pale kreyòl, papa w pa pale yon lòt lang. Ou dwe pale a papa w. Men ok, kòm ou di m sa manmi, m pral pale avè l pita, paske menm mwen m santi m koupab, paske mwen m mete m alèz, m pa ka rete la non pli. M ta swete w fè sa. M ap fè sa. Kou l vini, m ap tann li sot travay pou m ka pale avè l pou m jan li ye. Sot travay? M di manman m sot travay, li toujou panse lòt. M pa di w anyen non, li sot travay. Tann li la. Men sèl sa m konnen manman papa m pap twonpe w. Gade jan w bèl byen bwòdè mwen se manman m nan pa t fè sa. Se pa bon. Men papa m pa ta wè nan je l. Li wè nan je l? Li wè. Li wè manmi. Pale a papa de Dieu la. Ou mèt tou prepare sèkèy pou mwen. Kote di m pa la papa m pou di. A ou menm pou wè kounya m la pou.